Shasha Records, baby. Depi maten m sot lekòl la menn, m chita anba sa yo la menn, poko anyen m ka fè ladann nan. E mwen m pa wè vye fi sa la menm. M pa menm konn si li fè manje menm non. El toujou gon pakèt chante li gen pou l chante moun. M pa ka konprann, m pa konn kote l jwenn avè l. Konsa li toujou gon pakèt pawòl l ap pale moun. M pa ka konprann li menm non. Pou li menm li panse se yon timoun mwen ye wi. Tenten mesye. M nan inivèsite kounya pou wè moun nan ap pale pou yon pakèt radòt menn. Tande paske m wè mwen vin la m poko wè l. Woy. Kòman w parèt sou moun la? Ke granmoun sa toujou pa gon koukouk koukouk nan figi moun? Ou pa ka met men nan bouch ou? Se pitit mwen, ti kochon an te di manman sa k fè bouch ou long konsa. Ti kochon te di manman li sa k fè bouch li. El te di e vini w ap vini, wa wè l. Ki tenten pawòl l ap pale m la? Madanm, ou pa fè manje? Ou p ap janm granmoun. Èske ou pa fè manje? Ou p ap janm granmoun. Ey, ban m di w. Kisa m tande nan zòrèy mwen la? Kisa w tande? Gade. Will. E lekòl m mete w wi. Ou tande? Ou wè papa w? Papa w te mouri. Lè papa w te mouri, lè sa, ou konn konbyen ane ou te gen? Ou te gen twazan. Sa w di m nan m pa bezwen konnen. Ou tande? M pa bezwen konn sa w di m nan. Ou te gen twazan ou te gen. Menm ke m te gen ennan. M ap pase mizè avè w pou w rive kote w wè ou rive la. M tande. Ou renmen, e lekòl mete w. Sa w di a? Ou tande? Ou tande m renmen? Wi. Kòmsi m t ap vin fè pè ansanm avè w la? Kijan w pale avè m la? M t ap vin fè pè lakay ou a la? E manman w mwen ye wi. Mwen di w se lekòl m mete w. M pa mete w nan afè fi. Kijan w ap moute sou mwen la? Bon sa ka rive ou pa mete m nan afè fi. Men m ka nan fanm. Non. Ou poko ka nan fi. Ou tande? Anpi se manman w mwen ye, ou pa gen dwa pou w ap tire avè m konsa. M pa tire avè w non madanm. Kiyès ki madanm nan? Lè fin tande w di e manman m ou ye. M pa manman w, kisa m ye? Ou pa sanble avèk yon sèvant k ap travay ansanm avè m. Kisa m ye? Kisa m ye? Kòman? Ou pa ta ban m kalòt? W ap remèt mwen l? W ap remèt mwen l? Hey! Ou leve m pou ban m kalòt? Demaske w kote m nan! Wi, demaske w kote m nan m di w wi! Ou fin rive, madanm. Demaske w kote m nan m di w! Mwen si m pa deplase la m ka fè malè sou ou. Fè malè a non. Fè malè a non. Demaske w! Demaske w! Demaske w! Pa gen pwoblèm tande. Salopri. Humm. M pap ba w madichon non. Men ou gen pou fè yon pitit, lè pitit la ap derespekte w, lè sa a wa wè mizè yo. Humm li konnen lap bat mwen isi a men li pap bat mwen. Mwen konsa depi maten m santi m pa alèz, m santi m anbakè. Wouyy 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 Will Will Wouyy Will. Sa granmoun sa gen lap rele m konsa? Will. Ti dlo pou mwen pitit mwen. Wap fè atè a la? Pran ti dlo pou mwen Will. Pran ti dlo pou mwen. Kòman? Ou pa ta banm kalòt? Wap remèt mwen l? W ap remèt mwen? Ou leve m pou ban m kalòt? Demaske w kote m nan! Will, demaske w kote m! Han? Se mwen w ap fout atè ak kaka, se pa talè w t sot ban m kalòt? Anpil love pou tout manman. Lido. Nasly. Fèt la bèl mesye. Sa k gen la wi? A ou konnen ba m poze wi. Oh, mwen bèl w ap bèl wi w ap bo. Bon, m kwè sa, m ap fè efò. Kòman manman w ye? Li byen manman. A, li anfòm wi, li te la talè a l sòti. Oh, tèt chaje, kot l al la? Bon, m pa konn kote l ale non. Monchè, e fèt manman l ye, ou gen granmoun nan pa tou wont li? A? Konnen granmoun sa, ou konnen granmoun kounye a, yo pa vle timoun pati dèyè yo. E m ap vini, m pral do bay la, tande. Pral dè la? M pral do bay la. Bon, kilè m la, w ap avè m? Non, m ap vini kounye a, mèt. E, granmoun, ki sa w fè la? E pa l mare sou li, ou pa leve? Leve la, al nan byen al al tout mesye. Oh, ki moun sa wi? A ou vye moun toujou nan lari a m ta pete wi. Oh, e pa manman w? Manman, ou wè sa ka manman m? W ap choute la kout pye, poukisa w fè sa? Sa pa ka manman m. Men moun ap twalèt sou li, ou wè sa ka manman m? Ou pa se yon vye moun, ou se yon vye bagay ou ye. Oh, ou pa manzè vin lakay mwen. Ou pa respekte manman w, ou pa se yon moun trè chè wi. Ou pa manzè vin lakay mwen vin respekte m la tou. Non, m pa dakò se te manman papa m kon sa ou ta fè l tou. Oh, m ta Eh wi, m pa nan bagay sa avè w. Ay, sa fi a, kòm nou tou lè de de menm nou ye. Salut fan nou yo kòman nou ye jodi an se fèt manman se yon gran jou pou tout bèl manman nou yo ket ou te manman pòv ket ou te manman rich nou salyew chapo ba pou tout bèl manman nou yo ki pral gade videyo sa e nou pa vini pou nou rete kote wap gade e ti bout videyo sa kote ou wè Will kap derespekte manmanl kap trete manmanl e tankou yon fatra èske ou menm si w te nan plas Will èske w tap maltrete manman paw la konsa e kote nap mande w pou kite yon ti kòmantè pou Will kote lap derespekte manmanl lap pale kote manmanl ap pale ansanm avèl pou byenl kote lap derespekte manmanl kote manmanl vin tonbe atè a manman an vin gen yon maladi ki pranl kap twalèt sou li kote Will soti Li kite manman atè a. Ou menm si w te nan plas Will, èske w t ap kite manman pa w la atè a, manman w ki te pote w 9 mwa nan vant ki pase mizè avè w la, èske w t ap kite l atè a pou w soti? E sa k pi mal la, zanmi l mande l pou manman l, li di manman l pa la, pandansetan manman an tonbe prezans li, li ale l kite manman an atè a. E lè l antre ankò, Li jwenn manman an benyen sal kò l avèk twalèt li choute manman an, choute malèrèz la atè. Ou menm ki te nan plas li, èske w t ap fè, èske w t ap maltrete manman pa w la konsa? Hein? Èske w t ap maltrete manman w? Yon manman ki, yon manman ki gade manman, manman pa w la, hein? Yon grenn manman, ou menm ki pa gen manman nan vi sa a, humm, ou manke anpil bagay nan vi w. Paske yon grenn manman se yon bagay ki chè anpil. N ap mande w pase pataje videyo a pou nou kite yon ti kòmantè pou pou Will k ap maltrete manman l ou menm ki te nan pla ou menm si w te nan plas li m pa konn kijan w t ap aji èske w t ap aji pi mal èske w pa t ap aji konsa ok nou pa vini pou nou rete nou ale baww. Bonswa bonswa tout fanatik yo kòman nou ye lè nou wè vizaj sa nou gentan wè se Ebens men nan fèt manman se Will. Bon, jodi a mwen vin fè yon gwo kout chapo ba pou tout manman, kit ou te bèl, kit ou te lèd, kit ou te pòv, kit ou te rich. M ap di nou chapo ba pou nou, paske san nou menm, nou pa t ap la jodi a. E m ap voye yon gwo kout chapo pou bèl manman m, ki se Fanette Brice, kote l ye Ayiti a. N ap di anpil respè pou ou. Se gras a ou menm ki fè m la jodi a. M pa kwè gen yon manman tankou w. Yon manman ki leve 7 pitit san papa. M pa kwè gen yon lòt tankou w. Si gen, m poko konnen l. E se ou ki pi bèl fanm nan mond lan tou. Respè pou ou manmi cheri. Ou menm ki ap gade videyo sa a, mwen pa ta swete w fè menm jan avèk Will. Paske lè yon moun ou gen yon manman, w ap derespekte l, se kòmsi ou pa t gen okenn valè ankò nan sosyete a. Paske lè w ap derespekte manman w, se yon bagay ki vrèman di. Ou menm ki konn fè sa, m ap mande w depi jodi a menm ki se fèt manman, ale, al met ajenou nan pye l al mande manman w padon paske lè w fè yon bagay konsa, ou pa gen okenn valè nan sosyete a. E ou menm tou, ki pa konn fè yon bagay konsa, ki pa konn derespekte manman w, m ap mande w toujou bay manman w love paske gen moun ki bezwen la, ki pa genyen, pandan fèt sa pral rive a la, ki pral kriye sou tonm. Epi m ap di nou menm fanatik yo, pataje videyo a pou yon zanmi w ou konnen ki konn fè sa, pataje l epi pou l wè videyo yo, epi pou l pran konsyans de sa l konn fè yo. M ap di nou anpil mèsi, pataje, kòmante, like, epi respè pou nou. Alo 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 guys kòman nou ye kòman nou ye kòman nou ye fanatik maestro Fenelson kòman nou ye kòman nou ye m espere nou tout anfòm mezanmi ti video sa se pou fèt manman nap fèl mezanmi moun ki ap derespekte manman yo gade video sa nou gen anpil leson ladan pou nou moun ki pa bay manman yo valè ki bay zanmi plis enpòtans ke manman yo ki bay mennaj yo madanm yo plis enpòtans ke manman yo m ta swete pou nou gad video sa yo nap jwenn anpil reyalite ladan ok mezanmi m ta swete Al abòne al pataje anpi. Bonjou fanatik mwen yo kòman nou ye kòman nou ye nou konnen atis sa ye atis Emma mwen vin m pote yon konsèy pou nou pou fèt manman e jodi a nou konnen fèt manman nou pote yon konsèy pou nou nou menm kap gade videyo sa pa gade sa Wid fè a li gen yon bèl leson nan videyo sa pou chak moun ki gen manman kap maltrete l. Manman se yon pyès enpòtan, gen anpil moun ki pa gen manman nan moman fèt sa a la, gen anpil ki atriste, gen anpil ki an jwa. Sitou mwen menm, mwen atriste paske m pa gen manman. M ap mande nou pou nou ancheri manman nou anpil, pou nou bay manman nou bèl love. Men malerezman mwen menm m ta bezwen yon manman pou m ta ancheri, pa m nan gentan ale deja, nou menm ki gen pa nou an, m ap mande nou pou nou pa maltrete li, pou nou pa, lè l pale avè nou pou nou tande sa l di nou, piko nou frape pye sou li. Nan moman sa a, se yon bèl jwa pou nou tout ki gen manman. Mwen malgre m atriste, m konnen pa gen anyen Bondye pa fè, Bondye ap toujou ban m fòs pou m kanpe. Nou konnen non atis sa, atis Emma. Baww nap wè w ankò. Hello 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 fanatik kòman nou ye tout fan maestro Fenelson Dòzema official yo kòman nou ye e jodi a la se fèt manman li ye mwen trè kontan poum fè ti video sa pou nou e map mande nou pou nou ancheri manman nou bali love. Pote ti kado pou yo, fè kè yo kontan, paske jodi a la se yon bèl jou, jou manman li ye. M ap mande nou pou nou toujou pwoteje manman nou, toujou pote ti kado pou li, pase men nan tèt li jodi a, paske jodi a se yon gran jou pou tout manman, kit ou te rich, kit ou te pòv, ou deja, li deja manman w, l ap toujou rete manman w. Ebyen fanatik yo, se te Mafya ki te pote bèl ti konsèy sa pou nou. E m ap mande pou nou tout pataje link lan yo pou nou. Abòne a chanèl la yo sa ki pat ko abòne. N ap rewè nan yon ti tan ankò. Bye!